aspè Vilaj de Dye a tout nwasè politik. Nou menm nan baz 5 segond, san vou kache, gen yon pakèt bann inivèsitè la. M p ap montre nou, men sa fè ke Fidel Castro, nan istwa ke mwen menm mwen li, Fidel Castro te pase pi mal ke mwen. Yo te trete Fidel Castro pi mal ke mwen. M pa pral pote tèt mwen kòm yon moun ki vle chanje tout bagay. Ou pral di manti, kisa nèg sa vle chanje. Men san vou kache, gen anpil bagay k ap fèt. E mesye, mesye, wout n ap rive avè peyi a, m pa vle n rive ladan l. Si e pou m pote tèt mwen nan yon komisarya, nou p ap regle yon bagay serye. Bon, si n t ap regle yon bagay serye, m t ap pote tèt mwen nan yon komisarya. Nou p ap regle yon bagay serye. Pa gen anyen n ap regle vre. Si pou nèg yo regle yon bagay serye, bon, mwen m t ap pote tèt mwen yon sakrifis. Men pa gen anyen serye k ap regle nan peyi a vre. Mwen menm si m ka pote tèt mwen yon sakrifis pou m chanje sistèm nan, m ap chanje l. Si e tèt mwen pou m touye, wè mesye, l ap rive nan yon faz, si e tèt mwen pou m touye, si e mwen ki anpeche sistèm nan devlope, m ap touye tèt mwen. Men si e nou ki anpeche sistèm nan devlope, mesye, m ap touye nou. Sa m di an, m pa fè yon menas, ni tou m pa menase de se de bagay. Se kòman sa ranje nou. Paske chak moun rive nan yon faz kote je yo kale. Popilasyon pa kite wè yo di kèt misye se bandi, misye ap anpeche yo viv. Anpeche yo viv se ki jan? Ki jan pandan ke mwen menm, mwen menm k ap pale avè w la, m pa di w nan ki nivo m ye. Ki jan m santi m la. Ok? Si w wè m gen vyann sou kò m, se yon gwo manfouben. Paske m pa byen viv. Lespri m pa anpè. Kondisyon yo pa reyini. Jounalis sa yo k la, menm yo menm yo gen yon fistrasyon. Pou wè emergency yo fè pou yo antre la a nan zòn nan la. E yo riske le po, paske se rimè yo bay de zòn nan. E nèg yo antre la, nèg yo di kèt, krapo sa se yon lòt reyalite, sa se yon lòt bagay. Peyizan yo, tout moun yo nèt, nèg yo majinalize bagay la. Yon bagay la kòmanse rive la, mwen menm m kòmanse viktim anpil nèg la. Sou Bisantnè a. Sa k pase? Nèg yo menm ap voye moun, moun sòti jis kote vin vòlò yo sou Bisantnè a wi frè m. Sa vle di yo wè se yon zòn ki vas, y ap fè dezòd. Men n ap viktim yo nou menm. Pèp ayisyen tout tande, tout tande sa, tout konprann. Nou menm baz 5 segonn. Nou pa dakò ti vòlò, ti visye, ti radòt, ti bagay. Se sa k fè w wè, mwen menm la, w ap wè, w ap wè mwen menm kijan m ka konpòte m. Paske nou pòte tèt nou kòm revolisyonè. Nou pa vòlò, mesye. Sa y ap di de nou an, n pa vòlò. E yon moun ka pwente ledwa pou l di nèg Basen Grenn pran yon ti telefòn pou li depi kèlke tan. Ou wè sa m di w lan? Nan zòn nan te ka gen, paske gen yon grap nèg ti vòlò k deyò la wi. Sa vle di nan zòn nan yo te ka pran yon bagay pou yo. Men sa fè kèlke tan la a, pa gen moun ki bagay. E Benson beze 3 nèg la, poukisa? Yo twouve yo fistre. Nou gen fèt baz la nou pral fete. Yo twouve yo pa gen mwayen nan men mwen, men menm kòm gran bout chèf, gwo bout chèf, e rezistans m ap fè wi. Se rad m te genyen, se sa m te genyen m ap mete wi pou m fete fèt baz la wi. Baz la pral fete 2 zan l la. Sa vle di pou m fete fèt baz la. Sa vle di, nèg la li menm l al fè yon zak nan zòn Richayron, l al fè ti bagay vòlò. Ebyen nou ba yo 3 bal. Jounalis yo pòte la, se paske imaj la twò chokan ki fè ou pa wè imaj la. Men imedyatman nou bay tou lè 3 bal. Se ki sa li ye? Lè n gen 50 goud la k antre nan men nou menm, nou pa gen moun, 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 men kanmenm nou gen moun, nou gen yon paran, nou gen yon moun andeyò. Lè n te fè kòb la, nou te achte yon ti bèf, nou te achte yon ti kabrit, nou te achte yon ti bagay, ou konprann? Epi a peyizan n fonksyone. Ebyen sa k pase? Nou menm nou fè yon jan n kreye yon mwayen nou fè biznis. Sa vle di mwen menm k ap pale avè w la, madanm mwen fè yon ti biznis. Lòt moun madanm li fè yon ti biznis, sa fè yon ti biznis. Ou konprann? Sa vle di e pa sa nou menm nou fonksyone. Sa vle di nou antre nan sa k rele biznis lan. Nan zòn nan, moun nan pa ka achte sa, men nou vann li l plase. Nou vann sak diri a, n sipòte moun zòn yo. Nou bagay. Poukisa ou pa janm wè moun Vilaj de Dye a tout soufrans, a tout sa y ap andire, nan tout grangou yo ye, poukisa yo ou pa wè yo nan eta kritik? Ou t ap wè pou jan yo ap pale de zòn nan, pou jan bagay, ou t ap wè tout moun lapolioz. W ap wè gen moun nan zòn nan, omwen k gon ti vyann sou kò yo. Lè yon moun fè yon kidnapin, mesye, gen anpil moun ki pa konprann sa k kidnapin. Lè yon moun di w li fè yon kidnapin, se omwen konbyen mil li mande? Hein? Ebyen, imajine w, èske se yon moun tankou m, gade mesye, gad po m, nou pa p wè figi a, men gade po m, gade men m mesye, gade zong mwen. Èske w wè moun sa a, mesye, se moun ki ka nan zak kidnapin? Fò m te wè m yon lòt jan menn. Gon jan m t ap vire menn, gon manyè de fonksyonman. Pèp mwen la gon jan l t ap vire. Zak kidnapin nan nou menm nan Vilaj de Dye n pa konnen l. Ou ka pa vle kwè m, men nou menm nan Vilaj de Dye n pa konnen l. Ban m ba nou sa yon reyalite de kidnapin nan. Ban m mete kèlke moun sou men yo. Mezanmi m p ap kraze biznis moun non. Men m ap mete yon moun, yon moun sou men yo. Kidnapin nan kijan l fèt? Se ou menm wi, m konn fonksyone avè w. Ou se patwon m. Peyi a, jan sitiyasyon an ye a, jan bagay la ye a, misye se patwon m. Men misye ap mal viv avè m. Sa vle di, to enkasyon an, tankou to defraksyon an moute, enfraksyon an moute, ebyen sa vin fè ke si moun nan te konn achte sa 15 goud, li pral peye l 100 goud. Kounye a la ou menm ou pa janm moute salè l, se menm salè a li ap touche. Ebyen sa l fè li menm? Li santi l fristre. Gon ensekirite, moun ap touye moun agoch pa dwat, sa l pa fè? L ap fè yon kou kòb pou l vwayaje, l fè yon kout kòb. Ebyen sa l fè, l pran w. Li pran w, li mete w yon kote. Moun sa la, paske nou menm nan zòn nan la, nou pa enpeche moun antre nan zòn nan. Ebyen sa k pase? Moun sa vin nan Vilaj de Dye. Grenn moun k ap negosye a, moun nan konn Leyogàn, moun nan vin nan Vilaj de Dye vin fè negosyasyon. Men moun nan pa konnen l. Paske nou wè, nou gon staff de ransèyman ke nou menm nou mete sou pye. Nou gon komisyon ransèyman. W ap sezi wi. Pou yon staff yo ka ke bandi l tou, nou gon staff ransèyman mete sou pye wi. Ebyen nou menm nou mete l sou pye. Sa vle di nou mete yon staff ransèyman sou pye pou nou wè kijan pou nou fè pou nou ankete de moun sa yo. Pou nou fè analiz pou nou ankete de moun sa yo. Paske moun nan li menm li ka gon moun k ap viv nan zòn nan, epi l tou vin nan zòn nan. Sa w konnen l fè? Li rete yon kote, depi l rete yon kote nan zòn nan la l ap negosye. GPS la k sou telefòn nan. Kisa l wè? L wè e Vilaj de Dye k fè kidnapin nan wi. Epi jamè wi. Jamè se pa isi a non sa li ye. Di moun nan la pa gen kidnapin li p ap kwè. Men sa se reyalite a. Se konprann reyalite a. Ou menm k ap fonksyone a moun, ou menm ki nan sektè prive a. Ajoute salè moun yo, kreye anplwa. Paske moun nan depi l fistre, se sèl sa m ka di w. Kreye anplwa. Imajine w, moun nan fini lekòl, li antre nan inivèsite, li bezwen travay, li pa ka travay. Moun nan konn moun, li gen kontak, li bezwen travay, li pa ka travay. Se kreye anplwa, fè de seri de bagay. Leta pa pran responsablite a, ou menm pran responsablite w. Ou pa wè ou k ap sibi, sektè prive a, nou pa wè nou kòmanse pran kou mesye. Premye minis jout Bat pou pa fouk. Pou yo pa rele w premye minis fouk. E jout ou ye ok. Men bat tou se pa popilasyon ou pral jouke. Se kreye anplwa. M panse nan ti tan w genyen an ou pap ka fè tout bagay. Men fon jan. Mesye te gen yon bagay la mesye kore pèp. Yo te sou machin an te rele ede pèp. Men yo te vin fè l Michel Martelly te rele kore pèp. Yon bagay konsa. E mezanmi tounen avè l. Popilasyon ap soufri. Mwen m pa ka gen kòb ki ret nan pòch mwen non. Imajine w m gen yon ti biznis m ap degaje m. Ti bagay m ap vann, ti bagay kola, ti bagay bwè. M ap degaje mwen. Imajine w se ladann m ap bay pou tout yon popilasyon. Ay di, chak moun yo nan moman, moun nan grangou se nou l oblije tcheke. E ou pa ka di l non. Ou pa ka di l non. Pase ou vin twouve, se ou k papa l, se ou k manman l. E, li vin twouve nou vin twouve nan yon sitiyasyon kote ke mesye, nèg yo pa kwè nan nou. Mesye san pou kache nèg yo pa kwè nan nou.